Cheri, kote w ye la? Kòman jounen an ye, cheri? Byen cheri, e pou ou? Poze, poze, non. Sa k ap fèt nan M kreye yon manje pou ou jodi. Kreye? Wi. Ou kreye yon bagay pou mwen? Wi, wi. M konnen w avèk kreyasyon yo. Kòman? Pinga m pa ka al travay demen. Vataswa. M fè yon manje pou ou w ap vin pale. Al vataswa. Sèlman. Al chita manje. Vataswa! Pou bon sèvis w ap ban m, m pa ta ka jere w ti sa m fè kè w kontan. Bon, m fatige amò. Ah, manje sa pral leve tout fatig. M ta swete sa. Yeah, booboo. Yeah, manje. Bon bagay. By the way, bon sèvis. Al pase yon chemiz pou mwen, paske m gon meeting enpòtan aswè a. M pa t gentan pase nan dry pou m al pran rèd. Oh non, m pral fè sa, cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Enjoy. Manje, booboo. Oh, m ap fè sa. M pa kapab non. Fè envansyon avèk vant mwen. Oh, apa l manje tout manje a? Jan l t ap maskilen machwè l la, e pou pa t vale l. Vale tout. Bon, e mwen ki fè manje a pou w pa manje l. Gon sèl si e la m fini. Pa mesye a jete manje a. A pa m panse mwen se mesye, men mesye a jete manje a wi. Menm fouchèt la wi mesye a jete. Sa m dobliye fè la? Ki erè? Non e pa dlo non manje a manke m met tout bagay nan manje a wi. Bon ti mawozo sa yo Jezi kote m pap jwenn yo ankò non. Nèg la ap kite m bon fwa sa lap resi. Lady R Lady R e li m pral rele e li kap banm solisyon paske sinon map pèdi nèg la. Pa se Maya kap rele an. Ma chérie, comment vas-tu? Lady R, Lady R, Lady R, map m pèdi nèg mwen pitit. Sa w di m la a? Hey, ban m zen pitit, ban m zen. Non pa bezwen zen paske se yon manje m fè pou li l jete m. Ala fouchèt la mesye a jete. Kisa w te met nan manje a? Dlo m mete kisa pou m te met ankò? Maya chérie, fò w mete epis nan manje a pou manje a gen gou, pa ka mete dlo sèlman kote w konn tande yon bagay konsa. M ap pale w de men menm ki pèdi nèg mwen ou menm ou nan epis. Se nèg la wi m di w m ap pèdi. Gade, gon epis ki nan lari a la ki rele epis Fritay Factory. Bon bagay, gade piti ou mete nan manje ke se lòt nivo koupe dwèt. Wè, m ap voye link lan ba ou la kounye an la, w ap ka rele ou eseye li epi y ap voye l ba ou gratis ti chè, w ap just peye shipping, express shipping demen maten w ap jwenn li. So, m ka jwenn 2 la express shipping? M ap voye l pou ou kounye an, pa enkyete w pitit. Oh! Oh! Wi, paske m bezwen yo demen. Kounye an m ap voye l pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ale, Bondye beni w. Pou di epis sa ka fè m sove nèg la vre? Bonswa cheri. Bonswa cheri. Yon lòt kreyasyon? Yon lòt kreyasyon, vataswa. Vataswa ankò paske mwen m bezwen konn sa k fè fouchèt pa ka ret nan kay la. Humm. Yep. Hey. Ey, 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 banm di w, jodi a m pa pral nan dray. M pa pral pase rad, m pa pral nan dray, pa gen meeting jodi a. M ap ret la, devan w pou fin manje tout. Men se pou m di w manje a bon cheri. Bon zen. E sa m ta pral di w wi la. M fè w sezi. E sa m ap di w. Waw. E mwen k fè l. E mwen, non e mwen k fè l. Gen fritay factory ladann, but e mwen k brase l. Ou konprann? Ooh, non manje a bon. Kòm nou ka wè l byen, epis fritay factory fè m gen mari m back, li ka ba w mari w back, li ka ba w restoran k nan men w lan back k ap fini paske w pa gen epis ladann, manje w pa bon. Bondye beni w. De ti piti sa yo gratis, just peye shipping. Jan nou renmen bagay gratis. De sa yo cheri, yo pa gratis nan bòt shipping non, mèt free. Di Emma ak vre ou pap peye pou li. Bondye beni w, si w pa stupid gou, gade wè link lan k anba a, ladann w ap rantre, w ap place order w. And nimewo sa k anba a toujou, just rele, di Emma ak voye w. Paske y ap konn kiyès ki voye. Bondye beni w. Wi chouchou. Desè. Ooh. W ap byen manje konsa cheri. Di w. Ou pral tonbe avè m aswè a? Wi.